5 jen se jounen mondyal, jounen entènasyonal de anviwònman. Jodi a, AFDEPAJI nan Limonad t ap òganize yon kokennchenn aktivite ki te kòmanse apati de 2 zè nan plas piblik Limonad nan. Ou kab remake se la ke nou toujou ye nan ansent lan, kote ke aktivite an fenk tèmine. Mwen ansanm avèk 2 manm AFDEPAJI, yonn ki te sot chante, ki te vrèman epate anpil moun e atravè rezo a. Ankò yon fwa, m di l mèsi. E m avèk yon gwo dirijan anndan AFDEPAJI, m ap di l bonswa. Bonswa Jansly, e bonswa a tout moun k ap gade nou, tout moun k ap koute nou aswè an. Mwen menm se Darline Génard Berjus, e mwen menm se kòdonatris jeneral AFDEPAJI. Mwen gen avèk mwen yon lòt bèl demwazèl la, li menm l ap prezante l. Bonsoir a tout moun k ap gade nou. Mwen menm mwen se Rogeline Fils-Aimé, manm AFDEPAJI. Mwen kontan ansanm avèk nou aswè a. AFDEPA gen konbyen tan depi l ap travay nan kominote sa a? Bon, nou gen 15 an, sa vle di nou gen 15 rekòt kafe la a. Nou te la depi an 2007, kounye a la e nou an 2022, sa vle di nou gen 15 an depi ke nou menm n ap bay sèvis e nan ti kominote Limonad nou an. Nou satisfè de AJDEPA? AFDEPAJI, nou satisfè anpil? Bon, m ap kite Rogine reponn paske mwen menm se kòdonatris e pou yo pa di ke mwen menm se mwen menm k ap enfliyanse medam yo. Wi, nou trè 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 satisfè de AFDEPAJI, paske AFDEPAJI se yon asosyasyon ki ede anpil timoun, sitou nan zafè lekòl, nan bay nou fòmasyon apwopo de tou. E li bay nou fòmasyon pou nou kapab pwoteje anviwònman menm jan ke sa te baze sou jounen an. Li bay nou fòmasyon kijan pou nou kapab konpòte nou, tou sa. Anplis, AFDEPAJI se yon ti òganizasyon tou ki ede timoun ki pa kapab ale lekòl pou yo kapab jwenn chimen an, pou yo kapab swiv wout la, pou yo kapab reyisi lavi yo, paske nou tout konnen ke lekòl se pi gwo kado yon paran te ka ofri yon timoun. Byen, yon timoun ki pa ka jwenn chans sa, AFDEPA li menm nan tout sa l kapab, li ede timoun sa yo avanse. Yon okazyon konsa, yon lòt aktivite konsa ankò, se kilè ke nou ka rankontre avèk AFDEPA sou menm platfòm sa a, sou menm rezo a, pou ke nou ka pale bokou plis davantaj? Bon, nou ap anonse l fòmèlman, nou gen yon aktivite ke nou vle fè e nou ap fè menm avan fèt limonad, paske nou wè e chak fwa fèt limonad pral rive, limonad toujou yon ti jan frèt, men nou menm nan AFLIDEPA nou vle e pa kite sa pase konsa ane sa a, an 2022 a, pou nou kreye plis aktivite pou jèn yo, pou omwen petèt yo kapab sòti, menm si se pa a 100 pou 100, men yo kapab on ti jan rekile delekans ke nou wè ke yo menm yo ladan l kounye a la a. Paske gen anpil bagay ou pa t konn tande, kounye a nan limonad ou tande yo. E nou vle fè aktivite sa a an jiyè a la, k ap vini la a. E nou vini avèk tout jwèt yo, se sou plas limonad la menm ke nou ap fè l. Nou vle vini avèk tout ansyen jwèt yo ke timoun yo menm yo bliye egzistans yo. Konsa gen timoun k ap grandi k pa konnen l. Tankou Mayèl gen timoun ki pa konnen l. Tankou kat, gen timoun ki pa menm konn sa yon jwèt kat ye. Yon ti jwèt domino, gen moun ki pa konnen l. Gen timoun ki pa konnen l. Se rezon sa a ki fè ke nou pral vini ansanm avèy Tokay, e nou pral vini ansanm avèk tout ti jwèt sa yo, e ansyen dans lontan yo. Nou pral fè yon konkou sou plas sa a la menm, ou envite espesyalman, e Gagou envite, nou tout ki la envite, tout moun ki ta anvi patisipe, yo mèt vini kote m oubyen ekri m, oubyen ekri yon manm AFLIDEPA, bay non yo, se gratis ke nou ap fè l, e pou tout moun sa yo kapab enskri e pou vin patisipe ansanm avèk nou nan konkou ke n ap gen. Lè sa ap gen gwo prim ke nou menm nou ap bay. Etan done se nan elvaj, ap gen gwo prim. Nou pa di anvlòp dirèkteman, men etan done se nan elvaj ke nou ye, petèt moun nan ka jwenn yon kabrit. Konsa tou, petèt moun nan, nou ka gen yon timoun k ap remèt yon bèf, timoun nan ka jwenn li. Nou pa t ka fè l jodi a? Non, nou pa te ka fè l jodi a. Se yon plezi pou m te gen nou ansanm avèk mwen aprèmidi a sou platfòm JJF Promo. M te kontan resevwa nou, pale ansanm avèk nou. Yon pwochèn okazyon ankò, n ap gen chans pou n pale plis, e pale, bay plis detay de AFIDEPAJI, ki se yon òganizasyon ki ap travay anndan kominote limonadyèn nan. Mèsi e m kontan ansanm avèk nou. Mèsi anpil JJF Promo e mèsi e Jansly spesyalman e pou gwo travay sa ke ou menm ou ap fè a. Mèsi AMC Gago ki se yon moun ki ap fè yon gwo travay nan komin Limonad la, Léa Production e tout moun sa yo on jou kanmenm n ap rekonpanse. Pa panse ke travay nou ap fè a ke li pèdi. Se rezon sa ki fè jodi a ki 5 jen an, Nou di konsa, mobilizasyon tout jèn Limonad pou yon lòt Limonad pwòp. Sa vle di, se rezon sa a ki fè ke nou menm nan, wè, nou make l nan mayo nou, nou make l nan bandwòl ke nou mete nan lari yo, pou nou wè kijan nou kapab fè yon lòt Limonad pwòp. Jenn yo mobilize pou yon lòt Limonad pwòp. Dakò, mèsi bokou. Se te yon plezi pou m te gen w ansanm avèk nou. Mèsi ankò yon fwa. Mèsi bokou. Dakò, bye bye.